Hello, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Berisiane Petit Frère lan, se Berisiane Petit Frère ki la ansanm avèk nou nan yon lòt videyo. Avan m kòmanse videyo sa, mwen di mèsi a tout nouvo abòne yo ki apèn parèt sou chanèl sa menm ki fèk abòne. Nou di w byenvini, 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 ou lakay ou, enjoy ou, ouvè kò w, gade videyo, like yo, kite kòmantè pou nou selon videyo a. Ok, di nou kisa w renmen nan chanèl la, ki videyo ke w renmen nan chanèl la. Pa neglije pou nou gade tout videyo yo, sitou pou videyo challenge sa m ap fè a. Ap gen sipriz, ap gen kado. Ok mes amours, ap gen kado men fòk nou gade tout videyo paske nou ka poze kesyon ou pa janm konnen ou menm ou ka se youn nan ganyan yo ki reponn kesyon nou ap poze. Mèsi tou ak tout ansyen abòne yo ki toujou rete fidèl sou chanèl Berisiane Petit Frère lan ki pa janmè dekonekte, ki pa janm lache nou, ki rete pasyan k ap tann nou poste videyo pou nou. Ok, ebyen videyo jodi a se katriyèm jou challenge nou pral fè egzèsis. Ok mes amours, nou nan lakou a la, nou pral fè egzèsis. Ok, si nou wè timoun yo ap kouri, sa pa yon pwoblèm. So, nou konnen depi w deyò, timoun yo, yo oblije deyò tou paske yo vle wè deyò, yo pa vle rete andedan tout tan, tout tan. E yo pa oblije rete andedan, mes amours. Ok, jan nou k ap gade la, nou ka wè mayo mwen, bòs li yo cho. E gade dèyè mayo m, èske nou wè l? Li make bòs li yo cho. Ok, bòs li yo cho sou Facebook, bòs li yo cho promo sou Facebook, epi tou bòs li yo cho Fondasyon Ayiti. Ok, jan w wè nou la, nou pa jwe non, nou pa jwe. Nou pa sèlman fè videyo mete sou YouTube, nou pa sèlman mete videyo sou Facebook, nou gen anpil lòt bagay ke nou mete tou. Nou gen anpil lòt aktivite ke nou fè pou nou ede anpil timoun Ayiti ale lekòl, ede sa ki pa genyen yo. Ok, Bòs li yo cho Facebook, Bòs li yo cho Fondasyon Ayiti. Ok. Ok, nou pral kouri ansanm avèk mwen. N ap wè dlo sa toujou nan men m. Se, m toujou di nou, jodi a li gen sitwon ladan l. Sitwon avèk dlo, epi li pa gen lòt anyen ankò. Ok, nou pral kòmanse kouri. Mwen te kòmanse kouri deja. Kamera sot tonbe. Kamera sot tonbe. Kounye a mwen vle wè nou. Mwen vle nou wè bagay la dirèk. Ok, m pa vle kòmsi m ap koupe ti bout videyo, koupe ti bout videyo ba nou, ok? Ok, m pral kouri. Ou mèt pale avè m bebe m ap koute w. Di mwen tout sa w vle mwen p ap janm boute. Mwen pa ka distansye w mwen vle ret tou pre w. M vle m rete soude paske avè w m p ap janm bouke. Ou se sèl fanm ki fè m kontan. Ou se sèl fanm, se sèl fanm ki fè m kontan. Se sèl fanm, se sèl fanm ki fè m kontan. Se sèl fanm ki retire chagren. Kouri l ye. Etablisman lanmou m se direktè, depi ou ki sekretè m. E menm nan jaden kè m, ou se meyè, ou se kle kè m. A wi, ou se kle kè m, ou ban m plis anvi de viv a chak fwa w ap di m je t'aime. Se kou dlo nan dezè a peyi pou w pase M gentan bouke wi. Li pa fasil, ok. Li pa fasil pou nou kouri. Pou nou kouri. Li pa fasil. Li fè w bouke anpil, ok. Ann ale. Ann ale. Yeah. N ap chofe. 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 Fè egzèsis nan lakou lakay nou. Ok. Pye m fè mal, hein. M pa rate di nou sa. Yè swa, lè m fin fè egzèsis, yè swa m al kouche, tout pye m ap fè m mal. Tout senti m ap fè m mal. Nou pa bezwen pè pou sa. paske se travay lan ki kòmanse, fòk li fè w mal, ok, fòk li fè w mal, aprè w ap bon, ok. Aprè w ap bon. Ann ale. N ap bon. Kò nou te mèt fè nou mal, nou pa bezwen wè se sa, ok. Egzèsis li ye. Talè m pral fè yon ti bagay sou pwent chòk la ankò. Paske m kwè se la m ap fini tout rès videyo yo. Epi tou, m ap pran yon ti bagay sou mach la. Ann ale. Chofe, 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 Se sèl fanm ki fè m kontan. Se sèl fanm, se sèl fanm ki fè m kontan. Se sèl fanm, se sèl fanm ki fè m pantan. Se sèl fanm ki retire chagren nan kè mwen. Etablisman lanmou m se direktè, bebe ou ki sekretè m. E menm nan jaden kè m, ou se love, ou se kle kè m. A wi, ou se kle kè m. Ou ban m plis anvi de viv a chak fwa w ap di m je t'aime. Se bout dlo nan dezè a be ki pou pase swaf mwen. Ou se sèl fanm k ap toujou ka wè m paske w fèt ak kwaf men m ap toujou la pou m abrite w. Bebe pou si w ap bite m ap toujou la pou m ka gide w menm si w pran nan yon mò sibite. Ou se pwason nan nas mwen, ou se kafe nan tas mwen. Mizik k ap jwe nan kas mwen, m ak balon w ap fè m pas mwen. Ap fimen jwe w ap pran pas mwen. Se ou k fè m kontan m egziste, e ou ki kè w san reziste. Fason dolote m chouchoute m tout nèg ta vle nan plas mwen. Ou se tout sa m t ap chache, tout sa k fè m mache, ou se tout sa m pa kache, di tout sa k p ap lache. Nan tout sa w ap fè, sa tou pral ede w, ede w tèlman fyè nan tout lari bebe m ap pale de w. Se sèl fanm ki fè m kontan. Se sèl fanm ki fè m pantan. Se sèl fanm ki retire chagren nan kè mwen. Ou se sèl nèg ki fè m kontan. Ou se sèl nèg ki fè m kontan. Ou se sèl nèg ki retire chagren. Nou ka wè mache. M mache, m kòmanse swe wi. Mache m ap mache anplis. Timoun yo la y ap fè bouch nou pale tou. Paske m pa vle yo lage kamera atè. M pa vle yo lage kamera atè, ok? Ou se pwason nan nas mwen, ou se kafe nan tas mwen. Mizik k ap jwe nan kas mwen, m ak balon w ap tann pas mwen. M ap fimen jwe w ap pran pas mwen. Se ou k fè m kontan m egziste, te ouvri kè w san reziste. Fason w dolote m chouchoute m tout nèg ta vle nan plas mwen. Ou se tout sa m t ap chache, tout sa k fè m mache. Ou se tout sa m pa kache, di tout sa k p ap lache. Nan tout sa w ap fè, sa tou pral ede w, ede w m tèlman fyè nan tout lari bebe m ap pale de w. Se sèl fanm ki fè m kontan. Se sèl fanm ki fè m kontan. Se sèl fanm ki retire chagren nan kè m. Se sèl fanm ki fè m kontan. Se sèl fanm ki fè m pantan. Se sèl fanm ki retire chagren nan. Yeah. Ok. Ou se sèl fanm ki fè m kontan. Ou se sèl fanm ki fè m pantan. Ou se sèl fanm ki retire chagren nan kè mwen. Ou se sèl nèg ki fè m kontan. Ou se sèl nèg ki fè m pantan. Ou se sèl nèg ki retire chagren nan kè mwen. Cheri ou son bèl fanm m ap rete avèk ou. Pou fè tout fanm jalou yo ta renmen nan plas ou. Mwen son ti zwazo mwen vle poze sou branch ou. Mwen renmen lè m ap touche w pou men m tonbe sou hanch ou. Bebe m pa kache di w ou se tout sa mwen posede. Ou se avoka pou mwen si m antò w ap plede. Kwè m si m se Adan bebe ou t Èv mwen. Menm lan fon somèy mwen wè w lan rèv mwen. Bebe ou se sèl nèg ki fè m santi m byen. Depi ou pa la mwen pa santi m byen. Ou pa bezwen pale m konn sa w santi mwen. Ou mèt kwè m pap chanje w bebe paske w se ti santi mwen. Ou mèt pale avè m bebe m ap koute w. Di mwen tout sa w vle mwen pap janm boute. Travay li ye. Mwen pa ka distansye w mwen vle ret tou pre w. M vle n rete soude paske avè w m pap janm bouke. Ou se sèl fanm ki fè m kontan. Ou se sèl fanm ki fè m pantan. Ou se sèl fanm ki retire chagren nan kè mwen. Ou se sèl nèg ki fè m kontan. Ou se sèl nèg ki fè m pantan. Ou se sèl nèg ki retire chagren nan kè mwen. Nan etablisman lanmou m se direktè, bebe ou ki sekretè m. E menm nan jaden kè m pou m seme love ou k se kle kè m. A wi ou se kle kè m, ou ban m plis anvi de viv a chak fwa w ap di m je t'aime. Ou se gout dlo nan dezè a be ki pou pase swaf mwen. Ou se sèl fanm k ap toujou ka wè m paske w fèt ak kwaf men m ap toujou la pou m abrite w. Bebe pou si w ap bite m ap toujou la pou m ka gide w menm si m pran nan yon mò sibite. Ou se pwason nan nas mwen, ou se kafe nan tas mwen. Mizik k ap jwe nan kas mwen, m ak balon w ap tann pas mwen. M ap fimen jwen w ap pran pas mwen. Se ou k fè m kontan m egziste, ou te ouvri kè w san reziste. Fason w dolote m chouchoute m tout nèg ta vle nan plas mwen. Ou se tout sa m t ap chache, tout sa k fè m mache. Ou se tout sa m pa kache di, tout sa k p ap lache. Nan tout sa w ap fè, sa tou it pral ede w, ede w m tèlman fyè nan tout lari bebe m ap Sistèm pale ak di konsa. Mwen se yon ti fanm ki gen may anpil paske mwen pa moute sou balans. Mwen pa moute sou pèz pou m te kapab bay konbyen pwa ke m te kòmanse epi konbyen pwa ke m pèdi. Ya, li di konsa ou entèlijan. Mes amours, m pa monte sou pèz, m pa kache di nou sa, m pa monte sou pèz. M pa monte sou pèz. Jan nou wè l la, konsa m ap fè l pou m boule kalori. Sè Magda pèdi 5 liv nan 7 jou. Imajine nou si l te kontinye l, li t ap pèdi plis liv. Mwen menm, m pa konn konbyen m ap pèdi paske m pa peze e ni tou m p ap bay okenn rezilta ki di ke mwen pèdi tan liv. Ok! Ou se sèl fanm ki fè m kontan. Ou se sèl fanm ki fè m pantan. Ou se sèl fanm ki retire chagren nan kè mwen. Ou se sèl nèg ki fè m kontan. Ou se sèl nèg ki fè m pantan. Ou se sèl nèg ki retire chagren nan kè mwen. Cheri ou son bèl fanm m ap rete avèk ou. Pou fè tout fanm jalou yo ta renmen nan plas ou. Mwen son ti zwazo mwen vle poze sou branch ou. Mwen renmen lè m ap touche w pou men m tonbe sou hanch ou. Bebe m pa kache di w ou se tout sa mwen posede. Ou Se la m ap mete fen ak videyo a. Se la, mes amours, n ap mete fen avèk videyo a. Oh my goodness. Aw. N ap mete fen, mes amours. Nou kapab wè solèy la. Solèy la ap kouche. Èske nou wè m? Vrèman swe. Ah, m swe anpil. Oups. Ok. Bye bye. N ap wè nan yon lòt videyo ki se senkyèm jou a. Ki se senkyèm jou challenge la. Bye bye. Nan etablisman lanmou m se direktè, bebe ou ki sekretè m. E menm nan jaden kè m pou m seme love ou k se kle kè m. A wi ou se kle kè m, ou ban m plis anvi de viv a chak fwa w ap di m je t'aime. Ou se gout dlo nan dezè a be ki pou pase swaf mwen. Ou se sèl fanm k ap toujou ka wè m paske w fèt ak kwaf men m ap toujou la pou m abrite w. Bebe pou si w ap bite m ap toujou la pou m ka gide w menm si m pran nan yon mò sibite. Ou se pwason nan nas mwen, ou se kafe nan tas mwen. Mizik k ap jwe nan kas mwen, m ak balon w ap tann pas mwen. M ap fimen jwen w ap pran pas mwen. Se ou.